Salut tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou ki se yon sòs pwa kongo. M mete dlo nan bonm nan la, m ap montre nou pèsi an, pwawon an, pi lay lan, m vide tout nan chodyè a, epi kounye a m ap ajoute lwil. Ok? Sa se pwa kongo a m pral mete nan dife an. Yo rele l pwa pijon pa bò isi, ou ka wè sou sachè a tou pwa pijon oubyen pwa vè a pijon. Bagay konsa. E konsa, si w di pwa kongo, yo p ap konnen pou yo ba ou l. Pandan m ap ouvè pwa pou m mete nan paswa pou m ka lave l oubyen pou m wè si l pa gen yon ti bagay pou m retire, jan yo konn di Ayiti, triye pwa. Pwa sa se yon pwa ki tou konjle, men malgre sa, m gade l kanmenm, an ka ou. M pa janm konnen. Donk, apre sa, m ap lave l, m ka mete sa se joumou mwen achte pou m ka mete nan pwa a, pou l ka fè l gen bèl koulè. Menm si nou wè 4 mòso, m p ap mete tout 4 mòso an. M ap bouyi tout epi m ap konjle 2, m ap blende 2. N ap wè jan l ap fè l gen bèl koulè. La, m ap vide pwa a nan bonm nan, epi m ap toufe l, paske fò pwa a byen toufe. M bliye di nou fòk nou te ajoute sèl tou. Ok, m konn ajoute sèl tou. M te mete, m pa t montre nou kote ajoute yon ti sèl tou, pa bliye. La pwa fin kuit, ok. Se tanzantan w ajoute yon ti dlo paske dlo a ap seche. Men premye dlo a, fò pwa byen toufe pou l gentan byen kuit la, pa lage nèt, men pou l gentan byen kuit la. M ap koule pwa a nan paswa. Ok, jan nou kapab wè a, epi m kite pakèt grenn sa yo. Pwa kongo fò l gen anpil grenn ladan l pou mwen. E pou moun lakay mwen, jan m te konnen se te konsa. Nou menm si se konsa nou fè tou, ekri m an kòmantè pou nou di m si se konsa nou wè. M mete l nan blender an pou m ka al blende l, ok. Pou m ka al blende l, nou wè dlo an, san joumou an poko blende, jan l gen bèl koulè, gade nan blender an, bèl, bèl koulè, m fin blende l. Kounye a m ap pran paswa m, mete bonm mwen pou m ka koule pwa a, ok. Nan la m pran louch mwen, m ap met ti dlo tanzantan paske li pwès. Epi pou m ka koule l, m ba nou tout detay. Se konsa m fè, di m an kòmantè kòman w fè, epi si w te renmen l, kite yon gwo pous ble pou mwen, kontinye abòne, pataje videyo a avèk tout moun ou konnen. Ok, mwen di nou yon gran gran mèsi pou sa m wè n ap ede m grandi fanmi an, hein. Mèsi, m voye yon gwo bizou pou nou chak. Ah, ti bebe m nan ap parèt. Li gentan fin jènjan. Oops. L ap ouvè fèmen manyen tout bagay. Wè, se sa, m ap pase l nan paswa a. Sa se pay ki rete. Kounye a pwa m fin pase nan paswa, m fini m mete l sou fou, m pase kiyè. Kounye a m pral mete sa m ap met ladan pou sòs pwa. La m ap mete bè. Sa tankou yon bè w al achte lontan lè moun te konn achte. Vann mwen 2 gout bè. Sa se ten a pèsi epi piman pike m pike jiwòf ladan. Pi sa se sèl m mete. Epi m ap mete goya si w manje magi. Ou ka mete l, si w pa manje magi oubyen goya tou, pa mete yonn. Ok, baby. Ou pa mete yonn menm. Ok, m mete yon ti pwav ladann. Epi m ap kite pwa m bouyi pou bè m kuit, goya, tout sa m mete yo pou yo gentan byen bouyi. Epi pou pwa a pwès tou, l ap ba l bon ti gou. Ok. Alò, se manje sa m te fè avèk kalalou a, se diri blan, sòs pwa kongo, sòs kalalou m te fè. Donk, m pa t vle mete tout ansanm paske videyo a t ap twò long. Epi m fè l an 2 pati pou nou, ok? La pwa m fin byen pwès, m etenn fou m, m ap montre nou. Epi m pral mete l nan bòl pou m ka montre nou rezilta final lan. Nou wè jan l gen bèl koulè. Si w pa t konn eseye joumou an, eseye l. Pa mete anpil pou l pa twò dous tou. Ok, pou l pa gen gou dous, ou jis mete l pou l ba l yon bèl koulè. Ok, ou wè li byen pwès, li gen anpil grenn, se konsa yo fè pwa kongo. Konsa m fè mwen menm. Ok, se fini. Si w te renmen l, wa kite yon gwo like pou mwen. La kounye a m pral pase a diri blan, m ap montre nou sèl, pwaro, pi lwil, pi diri sa a mwen itilize pou m fè diri blan. E pa li m itilize pou m fè diri jòn. Sa se yon diri krevèt, li vrèman bon. M te eseye anpil diri, yo pa t bon, se sa m tonbe ki bon pou mwen. M achte l nan Walmart la, m mete chodyè m cho, m met lwil lan cho. Kounye a m pral met pwaro ladan l. Ok, lè pwaro m byen fri pou l bay yon ti koulè mawon. Epi m ap vide sèl mwen nan lwil la. Si w pa vle tou, ou ka pa vide sèl lan nan lwil lan, paske m tande sèl pa bon nan lwil fri. M pa konnen sa yo di, men mwen menm m fè l paske l bay diri an bon gou. Li ba l bon gou, m fri yo ansanm. Ou ka mete l aprè tou. Dèfwa m konn mete sèl la aprè. M jis deside mete l kounya, ok. Epi li fin konsa, epi w byen fri, epi w mete dlo pou fè diri an, kouvri l. Lè l bouyi, epi w lave diri w, men diri an m ap mete an, lave diri w, epi w mete. La m pral lave diri an pou m ka mete nan dlo a, ok. M al lave l la, e sa k fè nou wè dlo ap bouyi. M fin lave l epi m ap mete l, ok. M pa montre nou kote m mete l la. La wè, ti kote w wè ti tèt sa rete pa anlè a, ti pati sa rete pa anlè a, se li k ap di w si diri a pat ou pa. Depi w pa wè tèt diri w anlè konsa, diri a pat. Depi w wè tèt li anlè, l p ap pat. Lè fini gen yon lòt teknik ankò, ou ka fini fè diri an, diri an gentan fin seche dlo l, bouyi l fin seche dlo. La m pral toufe l. Gon lòt teknik ankò m ap ban nou, nou kapab wè, petèt ou ka pa t konnen l oubyen w te konnen l deja. Antouka, lè w fin mete diri a nan dlo a, si w pa vle kòm gade lòt teknik tèt monte a, ou ka pike gwo kiyè an nan mitan diri an lè w fin bwase l, depi w wè l pa tonbe. Li pa tonbe, diri w p ap pat. Sa se teknik nou wi, nou menm Ayisyen, teknik nou sa. E manje nou toujou sòti bon. La m toufe diri m. Epi diri a fin bon tou. Alò se tout sa m te pote pou nou, yon ti videyo tou kout. Pa bliye gade videyo a, gade videyo a jiska lafen pou n ka konprann sa m fè an. Pou nou kapab wè. Paske gen moun yo pa fin gade videyo epi yo ekri yon kòmantè. Dèfwa sa rive moun nan pa gen tan tou, men nou ka mete regade l ankò avan nou poze kesyon yo oubyen avan yon moun pote yon kritik. Ou konn Ayisyen renmen fè sa, gade videyo a pou nou wè. Epi se tout sa m te pote pou nou. Donk, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Babay. Se rezilta final lan. Bye!